Bonjour, bonsoir tout moun, non m se Maya Ferry pou moun k ap gad videyo sa pou la premyè fwa. M ap fè w konnen se pa videyo a non m ta anvi fè, but m vle fè videyo sa paske m gen lontan n pa tande m. So m ka ban nou yon update de kisa k ap pase, kote m ye, sa k ap fèt, blablabla. M ap fè nou konnen ke m te toujou, oh. Ou menm k ap gad videyo sa pou la premyè fwa, m ap mande pou w abòne nan channel sa and al gade sa m te fè deja yo paske m pa bezwen pale de mwen pou w ka wè plezi k gen la a. Ou konprann sa m di w lan? So, m fè videyo sa pou m fè nou konnen ke m pa rete Boston ankò, kòm m te toujou di l. M pa rete Boston ankò. Kounye a m rete Florida. M pa rete pou plizyè rezon. Fredi a, lè fini pou bagay m ap fè yo tou gen plis aktivite bò isit lan. E m vle kòmsi a. Lekòl la m vle fini l bò isit lan tou, m vle kontinye l bò isit lan kòmsi twòp m pa renmen fredi a ankò. Li ta pral vini, m pa t vle l pran m paske nan fen mwa novanm nan e nèj ki pral tonbe so m pa t vle l pran m, so m di konsa m vle move avan but aprè sa m pa ka tann pou m montre nou douch mwen paske m renmen douch mwen anpil paske m renmen tout kay la but m renmen douch mwen an anpil m pral montre nou douch lan anpil I mean talè. So m ap fè nou konnen ke. Nou te kondwi soti Florida pou n vin, soti Boston pou n vini la. Se yon zanmi m te peye tikè pou li pou l vin chèche m. And li vini, kounye a la, m achte yon sèl bò tikè, l vini. Apre sa, nou kondwi tounen, l kondwi pou kont li. Apre sa, m te pase New Jersey, m pran ti inosan, nou vini, ti inosan bò isit lan tou. So, nou kontan bò isit la, m renmen, m te toujou renmen Florida. But, li fè cho, but m abitye avèk chalè depi Ayiti, so, m t ap toujou renmen l. Konn sa m di w la? Bon m oblije di bonjour bonsoir tout moun ankò paske sa m pap sispann di l. M eskize m paske yè m te sipoze fin fè videyo sa m pat fin fè l paske m te just resevwa yon apèl m nan pale blabla konsa. Men m santi m te ka refè videyo ankò m just rete m pa fè videyo a but m leve m jije l bon pou m fini videyo sa. Mèsi avèk nou tout m gentan konnen k pral di tèt mwen bèl. Si w wè m pa reponn nan kòmantè la, m tou di w mèsi. E si w pa gen ide te di l sa tou kòm w ap tou gade tèt la konnen w ka di m li bèl. So, jan m konn mete koulè la se konsa m mete koulè. Kòm m t ap di nan videyo m t ap fè yè la, m pa menm sonje sa m t ap di yè menm but m sonje kòmsi m t ap di m move kounye a m rete Florida. But pandan m ap kite a, m gen zanmi m ki te fè m kado. M gen Melissa, Gossip Mail, m konn fè videyo avè l ki te fè m kado sa. Li te vin lakay la, l pote sa pou mwen. Oh, that's so sweet. Bagay so so santi bon. M pa vle retire l nan sa. M pa vle, m pa vle. Non, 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 m p ap retire l. So, m pral mete l konsa nan bathroom mwen. Apre sa, m pral montre nou bathroom mwen because bathroom mwen se pati m pi renmen nan kay la. So, m renmen bathroom nan anpil. M toujou, ah, paske l pa gwo, you know. Apre sa, sa, sa vrèman santi bon. M on ti jan childish timoun, I'm sorry, but m renmen lè moun fè m kado, and apre sa, m renmen lè bagay kòmsi. Li santi bon. Mwen gade kòm twòp. Li so santi bon. Sa se pou chanm. Sa se krèm. Sa se spray. Sa se hand sanitizer pou pase nan men. I love them blossom. Mwen renmen pwodui sa yo anpil. Paske yo santi bon. And m gen Joanne. Joanne Smith ki te fè m kado sa. Waw, sa vrèman itil. M kouche m ap gade tele. She's so smart. Li wè m t ap gade l. M di, oh, m te bezwen yon bagay konsa bagay sa m pa menm achte l. Apre sa l achte l fè m kado. That was so sweet of her. Mwen renmen Joanne anpil. Li konn sa m renmen Gossip Mail tou. M kontan anpil. Yon lòt moun ap rele m la, m p ap kite l kraze l. So, m kontan anpil pou sa l fè m kado an. And wow! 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 Genlè m ap mete l devan nou. Fò m met sa. Oh, I don't know, man. Oh, mwen kwè konn kòman m, oh, yeah. Oh, genlè. Oh, ebyen konsa pou l ye. Konsa. Yeah, e konsa pou l ye. Konsa. Yep. Apre sa, vise sa. Vise sa nan sa. Yeah, defwa nou ka ap gade yon bagay, nou mete l nan kou. Let me see. Like that. Ok. Telefòn nan ka rete, m pa anvi manyen telefòn nan, m ap gade l. Mezanmi, chak tan y ap kreye yon pakèt bagay. Epi sa tou m ka mete l nenpòt kote m fè nenpòt videyo a telefòn nan, l ap kenbe l. Konn sa m di w la? Yep, I guess konsa m ka met telefòn nan konsa. Let me see. Yeah, like that. But That shit is long. So yeah, m kwè se konsa oubyen, ok, konsa. I don't even know. So m poko konn kòman m ka use bagay la byen tande. So yeah, oh non, men m bezwen kraze. E m ap fè nou konnen sa se 2 kado sa yo te ban mwen pandan m ta prale. M renmen, m renmen yo anpil, m sonje yo paske m renmen rete Boston, m sonje Samuel, m sonje Rodney. Fine, family squad yo pa t rete twò twò lwen but timoun sa yo te rete plis pre m, Rodney, Samuel, Kelly, e yeah, jan de timoun sa yo ki nan YouTube yo te rete tou pre m nan, so m sonje yo anpil. Anvan m vini Samuel e li k reranje limyè yo ban mwen ede m mete yo nan bagay mwen, oh my goodness I miss them so much. Yo vin wè m anvan m ale, Samuel di m l ap sonje m, m di yo m ap sonje yo tou, that was so hard. M pa renmen di babay but I had to, m te oblije, so M ap di timoun yo ke m renmen yo anpil, anpil, anpil. M renmen fason timoun yo, m renmen moun kòmsi ki just dirèk. Timoun yo just laj avè m. Nou fè tout blag nèt, di lòt gwo vye betiz. Not gwo vye betiz like gwo, but nou joure lòt lanmèd all the time. Mwen menm avèk Samuel, mèd, nou toujou ap di mèd. Nou byen alèz. M renmen moun ki respekte moun. Yo respekte moun anpil and Yeah, nou just alèz. So se konsa m te enjoy moman. M kwè m te gon ti clip kote m te nan wout soti Boston paske se kondwi m te kondwi. On zanmi m te kondwi soti Boston. M te pran afè l pran avyon pou l vin jwenn mwen Boston. Apre sa l te kondwi nou la back Florida. M kwè m te pran on ti kal clip ladan l because m te sèl tèlman fatige sou wout sa, m pa t ka pran videyo a byen. So m ap mete ti tak 4 videyo a pou nou, pou nou ka wè on ti kal kòman n te kanpe sou highway a, nou t ap pran, m kwè on bagay m t ap pran, oubyen l ta pral pipi, on bagay konsa. So m te just pran l pou nou, m ap montre nou, m ap fè nou konnen se sa k fè nou te fè on ti tan pa tande m, paske m t ap move, lè w ap move mezanmi pou ti bagay piti, bagay sa stresan, pou konn, pou retire kabann, pou retire this that, pou ranje tout rad, mezanmi se lè w ap move pou konn konbyen bagay ou genyen, that was crazy. So m pap kache di nou m kontan m move, m pat anvi rete Boston, m pat anvi rete, m sonje timoun yo, but gen moun tou m pa menm sonje menm, ou konprann sa m di w lan? Konsa m ye mwen menm, kan l fon te kòmsi pou mwen gen de bagay ki just ekspire, m pa ka sipòte yo ankò m just you know, yeah. So e sa k fè kòmsi m te plis vle kite pou lè fini pou fredi a tou, oh non, an an, m te vle move, m te vle kite l on ti tan. So. Yeah, m swete kòmsi m vini Florida, sa avè w m ap pale Florida, m swete w good to me, m swete kòmsi m pa just move pou m fè back, m move pou m fè avan, se pou sa m move tou, paske m vle plis kòmsi vlog, soti, lè l fè fredi konsa m pa tèlman soti, m ka m toujou rete anndan, ou konprann sa m di w lan, dèfwa m pa tèlman renmen soti, Boston mèt tande l fè cho vre, ah, on moman l ka rete piti nan peyi trèt fredi a just klipse w deyò. Konn sa m sou lan so la, m panse m pral bò lanmè, m pa ret twò lwen lanmè a la, m ap bò. Like jan m te di nou an, m te vle moutre nou bathroom nan anvan. Paske m poko fè chanm mwen, lè kòmsi m achte tout bagay pou chanm nan m ap moutre nou. Sa se carpet atè a, so m pa ka mete youn devan sa paske sa tou pou li, si m al mete youn sou li, li pral sou li la. Sa se po pou m mete papye yo. So I'm sorry but sa se bagay lan. Sa se papye, papye twalèt, papye twalèt, sa son mask m konn mete nan vizaj mwen. Sa se spray oh sa se Melissa ki te ban mwen l tou. Paske ou konnen gen yon nouvèl de twalèt ou fè, fò ou gon bagay ki santi fò. Ki santi bon men fò. Sa son speaker ki tou la depi m antre la l tou konekte nan sa. Depi m antre m tou konekte telefòn m apèl m tande mizik. La pral gon miwa la ou konnen nan twalèt fòk gon miwa nan bagay lan. So sa se pou lave men, krèm, bain de bouche. Bagay pou m mete, I mean pat mwen, sa e savon m ap sèvi. Sa se pwodui cheve mwen yo ki anba sa. Mete pwodui cheve m yo anba sa. Tout pwodui cheve m yo nèt. But sa se douch lan. Sa se douch lan. Mete sa atè an because m te manke tonbe avan yè. And sa se pou benyen an. Sa se pou foubi pye m. Sa son bagay m achte l nan Victoria's Secret, this one. M just, li pa po m sansib. So lè m mete sa, meni, m achte l nan Victoria's Secret. Lè m mete sa sou mwen, li kimen anpil, but li just son bagay gèlè yo just fè pou koulè, because li pa fè po m byen. Sa son bagay bèl and bon, m te mete pwodui al fè cheve m byen, m lave cheve m avè l. Sa son savon African Soap la, nou konnen savon nwa sa yo, lè w lage yo la konsa yo fè kote a nwa. So sa se pou m foubi kò m. Nou konnen m renmen woz. Sa se pou m foubi kò m. Sa se pou m foubi pye m toujou. Sa yo menm se kòmsi ou konn wè lè w gen like pou, I mean, scrub. M bliye kòman rele yo wi. Bagay pou pase sou kò w. M toujou pase l sou kò m paske l gon sèl ladan l. M pase l sou kò m, sa se yon ayisyèn ki fè rens sa. So m konn annik pase l nan cheve m lè m, paske jan m di a m pa, fon ti gade m pandan m ap pale avè nou non. So, m fon ti met kamera la pou nou wè m. Paske jan m di a m leve m vle fè videyo a pou nou. So, m eseye met sa anba. Yeah, so, m swete nou wè m byen. Ban m di nou byen, sa se yon ayisyèn ki fè l. Rens sa, nou ka wè yon lwil sou li. So, m pa konn jan l fè l, but m gentan, m fè l konfyans depi se yon ayisyèn ki fè l paske l handmade avèk, menm ke l met lòt pwodui ladan l, li mete anpil, genlè met mayonèz, bla bla bla. So, m renmen l pou fè cheve m. M bezwen cheve m an sante paske lè m kòmanse sèvi avèk bagay handmade sa yo, devan tèt mwen te yon ti jan fen, kounye a devan tèt la kòmanse ap vin lou, ou konprann? Sa se yon scrub pou pye w. M tou, lè m, depi m parèt m pral benyen, m ap fè yon lè m pral benyen pou nou montre nou. So sa, lè m fenk antre nan douch la, m pran l ladan l tou piti, m pase dèyè pye m, nan talon pye m, bagay sa yo, m fè yon ti kite pye m, paske m toujou fè yon ti chita la devan an pou m ka foupi pye m. Apre sa, sa a, lè m rantre, paske m poko mouye kò m, e pa vre? M annik pran sa a, m konn pran sa a tou piti, m vide yon ti dlo sou men m, m kòmanse scrub lam yo, ou konprann? La yo, bagay sa yo, m bay lam yo. M pa janm pran tan pou m benyen. Lè fini sa se bain de bouche la m gen la, but m met yon ti tak nan sa. Lè m fin bwose, antre m antre m toujou bwose. M fin bwose, m jete pat lan nòmalman. Apre sa, m rense bouch mwen. Pandan m ap benyen, m toujou kite bain de bouche nan bouch mwen pandan m ap benyen pou jistan m fin benyen. Gen moun ka di w li pike, m benyen kòman w fè fè l. Yeah, m just kite l paske lè fini, m pa mete twòp twòp twòp, but lè m fin mete l, lè l vin jwenn ak rache nan bouch ou, bagay la vin tounen yon dlo. So, m toujou rete konsa nan jan, ou konnen toujou gen mizik tout, Si w rele m, m pap tan, m pap ka pran apèl la paske m ap benyen, and apre sa tou, m pap menm ka pale si m just pran. Kounye a lè m fin benyen, dabitid m annik jete dlo ak nan bouch mwen an, and that's it. And I guess yes, and lè m fin chita, m foubi dèyè pye m, blablabla, m tou rense l paske ou konnen dèfwa dlo a vini anba anvan. Sa lè m pral benyen, m annik ouvè l, m kòmanse benyen, m rense kò m avèk bagay m te mete sou li, lave, lè m fin lave kò m avèk sa, retire bagay sou mwen tout la yo, lave lam avèk bagay sa yo, and apre sa m benyen avèk savon afriken an. Gon savon afriken ki, m pral montre nou po sa, sa yon ti jan, lòt savon afriken an lè m benyen avè l e kòmsi po m twò fen pou li, kòmsi l ap dekale po m. Si m ap lave figi m avè l la, m santi figi m gentan ap pike m menm jan avèk lè m sot sèvi avèk yon pwodui ki gen bagay pou fè moun chanje koulè ladan l. M pa ka mete pwodui k ap fè moun chanje koulè. Depi l gen bagay ladan l k ap fè moun chanje koulè m pa ka mete l because po m pa ka pran l. And m pa konn achte yo tou, dèfwa konn gon savon m annik wè m di w savon sa ka fè, konnen tout moun toujou ap chèche pa pou po l blanch but pou po w bèl, you know, ou vle po w bèl. Si w nwa pou gon nwa fen, ou pa konprann. So savon afriken sa li bon paske m lave figi avè l li pa fè m anyen, li fè figi m byen bèl, m rete byen senp and byen bèl. But savon sa, on ayisyèn ki fè l, li fè l avèk lèt, oh! Savon an tèlman bon, li santi bon. Savon sa twò bon pitit. Ou wè jan li a, ti, jan l gwo a m pè pou l pa fini menm nan 1 an. Menm ke m konnen m ka jwenn savon ankò, m pè. So yeah, that's it. And m pa kache di nou m renmen la plis ke kote m te rete Boston an. And m vin, m la ankò, kòmsi m vin la m pral rete yon lòt kote ankò, but pou kounye a e la m ye. M pa rayi kote m ye a toujou, but m ap montre nou lòt kote yo lè m fin ranje yo, because m poko fin ranje yo, menm bagay nan kitchen nan, nou poko fin ranje yo, bla bla bla, pou nou fè manje nou just kite bagay yo atè, nou poko ranje yo, and pou chanm mwen an lè m fin ranje l m ap montre nou, and rete la avè m, pa bliye abòne nan channel sa ou menm ki te enjoy, ou konprann sa m di w lan, so jan nou wè a se wòb de nwi m, m pral benyen talè, and bye, peace out, pa bliye abòne nan channel la, pataje video sa pou moun ka wè èske konsa jounen yo pase, ou konprann sa m di w lan.